E èske w konnen lè w wè limyè yon etwal nan syèl la, li posib pou etwal sa a mouri depi kèk tan deja? Poukisa? Paske etwal yo vrèman lwen nan syèl la. Ban m ba w kèk bagay ou pa t konnen sou etwal yo. Majorite etwal ou wè nan syèl yo pi gwo e pi limen ke solèy la. Si w wè limyè yo piti konsa, se paske yo vrèman trè trè lwen. Etwal ki pi pwòch Latè a rele Proxima Centauri. Li sitiye l a 4,2 ane limyè de Latè. Kounye a w pral di m, ti gason, kisa ki ane limyè a menm? Ane limyè a se inite yo itilize pou kalkile distans ke limyè a kouri nan yon ane. Konnen ke nan yon segond limyè a fè plis ke 300 000 kilomèt nan lespas. Yon ane limyè egal a anviwon 10 000 milya de kilomèt, swa yon 1 avèk 13 zewo dèyè l. An 2018, yo te estime pou lòm ta vizite etwal sa avèk veso espasyal yo te gen ki te pi rapid nan moman, li t ap pran 70 000 an. Pou etwal sa ki pi pwòch yo, lè w ap gade yo nan syèl la, se pa jan l ap briye aktyèlman w ap gade l. Anfèt, w ap gade jan l t ap briye anviwon 4 an de sa. Menm si gen plizyè milyon etwal nan syèl la, lè w voye je w anlè a, w p ap ka wè plis ke 2000 ladan yo. Menm si yo anpil vre, genyen ki twò lwen e yo pa voye ase limyè pou ta wè yo. Anfèt, pa gen etwal filant vre. Limyè sa w wè k ap file nan syèl la, se jis kèk ti grenn wòch ki kwaze avèk atmosfè tè a ki devye ak yon vitès ki bay fenomèn sa.